nan yon sitiyasyon de kriz, e avèk ki santiman ke w ap ouvri chanpyona sa jounen jodi a? Avan tou, fò m salye lemond. Poukisa? M kwè vi a mande sa. Spò se yon gwo bagay nan vi moun. Spò bay sekirite. Spò devlope ekonomi. Spò bay lwazi. Spò bay sante. Spò bay kè kontan. Chanpyona sa a, ke m te kòmanse avèk 500 dola ayisyen, e pa rapò disiplin ke m te mete ladan l, se sa ki fè fòs nou, disiplin. Jodi a nou rive sou 22 zyèm edisyon lan, e nou te kòmanse l avèk 500 dola ekip chanpyòn nan. Kounye a nou rive, ekip chanpyòn nan pral benefisye 100 000 dola ayisyen. Vis chanpyòn nan pral benefisye 50 000 dola ayisyen. Twazyèm, katriyèm, yon pakèt prim ke nou pral bay. Men, sa n vle di pa la, nou vle montre kòman Koup Moyiz Janchal fè pwogrè. Lè n ap fè ouvèti chanpyona sa a, avèk lè n ap fè final lan, se yon bagay tèt chaje. Ane sa a, ou wè se près lokal la ki prezan. Nou pa envite près nan kapital lan. Ane sa a, nou pa òganize aktivite espòtiv yo. Kous kouri, cheval, elatriye. E anpil lòt aktivite ke nou toujou òganize. Ou apre ane sa a nou fè yon bagay senp. Nou pa menm fè mobilizasyon pou ouvèti chanpyona lan. Paske te gen yon ti pwoblèm. Gen de moun ki te di fòk nou tann fineray Jovenel Moïse fini avan. Gen ki di tou, si yo pase 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn yo pa fè fineray lan, chanpyona p ap fèt ane sa a. Men nou di, nou pa bezwen devlope anpil kapasite jan nou konn devlope l pou gen anpil moun, anpil anbyans. Ane sa a, ou wè menm djaz pa gen. Nou fè yon bagay senp. E ou wè ma drapo lan, ou wè drapo an, se demi mare nou mete l. Se yon fason pou n montre fanmi Jovenel Moïse, ikonpri mwen, memwa Jovenel Moïse tou, ke nou pataje doulè sa a, pèn sa a, avèk fanmi Jovenel Moïse. Nan sans sa a, nou pa te vle pale twòp, nou te di kòm laprès rejyon an prezan, fò n te bay mo pa nou, pou n di yo sa n rate nan ouvèti chanpyona lan, nan final lan, n ap tire l. Nan final la, se yon bagay tèt chaje ki pral la. Wè, jodi an, nou te fè apèl maten an a madam Modeline, ki soti nan Plèn di Nò. Tout moun konnen li te kandida anba Pitit Desalin e toujou kandida nou. Senatè Théodore, tout moun konnen l te kandida anba Pitit Desalin e l toujou kandida nou. E ou wè gen anpil lòt moun ki la. Laprès pale ekri te televize. Lapolis nasyonal felisitasyon. Gran piblik nan. Anpil anpil moun. Malgre nou pa fè piblisite, deplase. Paske m te di, nan memwa Jovenel, se pa paske ou te advèsè yon moun, sa vle di ou lènmi l pou sa. M te pale konsa e m te di, Jovenel Moïse ki mouri an, se yon bagay anpil moun te kòmanse konprann se te yon asasina wi. Ebyen se yon koudeta. Jodi a m kontan nou pitit Desalin, nou kraze koudeta sa a. Paske m te denonse l. Poko te gen moun ki te wè si se yon koudeta non. Men, angouman m wè Moun ki te bò kote Jovenel manifeste pou pouvwa, an palan de Claude Joseph. Lè m tande kominote entènasyonal lan gentan anonse Claude Joseph pral fè eleksyon rapid, m gentan wè se yon koudeta. E m te di, vi Lèzetazini, Nasyonzini ki toujou ap di yo respekte dwa moun, yo respekte demokrasi, e m te poze kesyon, kòman fè gon koudeta sanglan konsa prezidan mouri? Yo wè ki moun k ap di ann avan, ann avan nan koudeta a, epi yo te gentan kore l. Alaverite anpil nan yo te kontakte nou, yo di nou wi fò te gon moun ki responsab kanmenm, yo te di y ap korije sa. Sa m ba yon ti felisitasyon. Men n ap veye anwo, n ap veye anba wi. E wè nou te di pèp pèp lan, nou p ap siyen okenn akò. Men nou te bay mo pa nou, tout gwoup yo òganize yo mete yon prezidan, mete yon premye minis. Non nou pa bezwen bay premye minis ni prezidan paske pitit Desalin se 4 pa 4 nou ye. Nou pral monte tout teren nan jou k ap vini la yo. Aprè tout sa k pase la, pitit Desalin yo menm nou pa pè? Nou pa pè. Okontrè, sa k pase an gen plizyè leson pou moun tire. Lè se mesye sistèm yo ki mete w sou pouvwa, vi w an danje anpil. Dezyèmman, lè ou pa pran pozisyon klèman defini, ou toujou nan yon sitiyasyon difisil. Jovenel Moïse mouri, lansanm otorite yo ki te otou de li, se te bagay pouvwa yo t ap regle. E ke sa ki premye minis, ke sa ki te alye gwo nan gwo leta yo, Ou wè sa k pase. Nou pitit Desalin sèlman, nou pran leson. Nou pran leson e nou tire sa k fèt la jodi a. Nou pral jiskobou. Nou, pitit Desalin yo, nou vin anonse jodi a, nou p ap entimide. Ou wè sa yo fè nan lakou lakay mwen? Nou pa pè. Paske nou konnen nou nan yon batay politik. E batay politik sa a, nou te gentan di tout pèp la nou prale jiskobou, nou p ap kanpe nan wout. Kòm fineray Jovenel Moïse pa poko fèt, n ap tann li pou fineray la fin fèt. Lè fineray la fin fèt, moun ki kwè yo ka entimide pèp ayisyen yo p ap kapab. Paske pèp ayisyen gentan klè, li konnen ki wout pou fè jodi a. E! Soti nan timoun ki gen 2 zan lan, rive nan pèsonaj ki gen 100 tan, 102 zan, 103 zan, yo gentan pran leson de sa k pase anndan peyi a. E tout moun dwe reveye yo, paske sa k pase a moun dwe pran leson. Ou wè sa k pase la jodi a, se yon viktwa pou peyi a wi. Entènasyonal la pa ka enpoze nenpòt ki bagay ankò non. Ou wè yo te vle enpoze Claude Joseph, yo oblije fè bak. E jodi a sa k ta dwe fèt? E nou menm, nou te lanse yon apèl pou tout gwoup yo reyini yo, pou yo dote peyi a otorite ki yo menm dwe mennen peyi a rapid rapid pou gen eleksyon ki fèt anndan peyi a. Tande mo a wi. Èske pa gen iltimatòm? M pa di rapid sèlman non, m di rapid rapid pou gen eleksyon ki fèt anndan peyi a. Èske Pitit Desalin gen yon pozisyon arete sou diferan pwopozisyon ki fèt deja yo? Nou gen yon sèl bagay n ap konbat Claude Joseph. Si tout gwoup yo ka reyini, pati yo, yo bay yon prezidan, yo bay yon premye minis, Pitit Desalin ap di byenvini. E si pa t nan lojik pati? Tande byen, wè nan moman sa a, m ap evite pou Claude Joseph pa rete sou pouvwa lan. M pa gen konfli avèk pèsonn moun. Sèl bagay, gwoup k ap reyini yo, se listwa ki pral jije yo nan chwa yo pral fè. Men nou menm, Pitit Desalin, nou pa kosyone anyen, paske nou menm, nou deside pou peyi a gen otorite ki responsab li, ki pou òganize eleksyon nan jou k ap vini yo oubyen nan, eskize m, nan kèlke mwa anndan peyi a. Èske se avan la fen de lane? Èske Pitit Desalin kwè Jovenel Moïse, fanmi Jovenel Moïse ap jwenn jistis kanmenm, kont teni de fason ankèt la demare? Pou fanmi Jovenel Moïse jwenn jistis sèl Pitit Desalin. Ou si Pitit Desalin ap ka bay? Ou di èske se nan fen ane a? Sa a se yon gwo kesyon, m poko ka reponn li. Senatè, Men, m pa kwè l ta dwe depase ane a. Kòman Pitit Desalin pral akonpanye fanmi Jovenel? Nou deja di sa deja. Nou te pataje doulè sa avèk madanm Jovenel Moïse, Martine Moïse. Nou pataje pèn sa, doulè sa avèk lansanm moun ki te bò kote Jovenel Moïse, e pa sa ki nan koudeta yo non, avèk patizan Jovenel Moïse yo, pou n di yo tout, Pitit Desalin, m kwè se sèl gwoup ki ka fè fanmi Jovenel Moïse jwenn jistis anndan peyi a. Senatè. Ou tande y ap di se gwoup a dwat, gwoup a goch. Yo di w se mèsenè. Bon, èske te gen yon petak ki te tire lè yo t ap antre pran Jovenel Moïse la? Men ki moun ki egare anndan peyi a? Y ap fè divèsyon pou detounen lèspri moun. Nou konprann sa. Nou, n ap tann sa ki gen pou fèt yo, men m vle rasire peyi an, nou te kont Jovenel Moïse, men fason yo elimine l lan, nou pa dakò e nou kondane l. Nou prale jiskobou? Jiskobou nou prale, paske nou soti pou n retire peyi a nan sa l ye la a. Senatè, kilè w panse ka gen eleksyon nan peyi a tou? Nou pa kwè ane ap fini pou pa gen eleksyon nan peyi Dayiti. Mèsi. Mèsi, senatè. Madam Audrey.